Prèske tout mond lan ap tann yon bagay. Poukisa y ap tann li? Se paske sa, de tout fason, l ap genyen repèkisyon sou politik mondyal la. Tout moun ap tann eleksyon amerikèn yo. Men èske w konnen prezidan Donald Trump, aktyèl prezidan Etazini an nan moman n ap pale a la a, mesye a deklare ke li p ap aksepte rezilta eleksyon yo. Ki konsekans sa ka genyen sou politik Etazini? Èske vrèman Prezidan Donald Trump gen pouvwa pou l pa aksepte ou ankò rann envalid yon eleksyon ki fin fèt? Bonjou, bonswa entènèt. Si w bezwen achte machin, achte kay, anfèt, si w gen pwoblèm kredi Etazini, si skò w bese, UCIS ap ede w jere kesyon sa byen fasil. Kontakte Amanda nan nimewo telefòn sa a, m garanti w l ap ba w sa rapid rapid. Eleksyon Ozetazini se youn nan eleksyon ki pi konplèks ki egziste. Paske gen non sèlman popilasyon an ki pral vote, men gen kesyon gran elektè e se sa ase souvan ki konn fè chavire balans lan. Ou konn wè, yon kandida gen plis vòt popilè poutan, o nivo de gran elektè, bagay la gate. De tout fason, Prezidan Donald Trump li menm li deklare li pa kwè ke l ap aksepte rezilta eleksyon yo. E poukisa prezidan an fè yon tèl deklarasyon? A kisa l sanble? Ki repèkisyon vrèman deklarasyon sa a l ap genyen sou politik la? Yon prezidan Dèzetazini se yon moun ki aple pou respekte e fè respekte lalwa. Donk, de tout fason, prezidan an sipoze mezire deklarasyon l yo, li sipoze kontwole sa l ap di. Men yon lòt bò, deklarasyon prezidan an yo pa inosan. Ase souvan, yo makònen ak yon pakèt reyalite e sitou nan konpòteman prezidan an ou ankò objektif prezidan an genyen parapò ak entansyon politik li. Prezidan Donald Trump se youn nan prezidan depi lè li fèk kòmanse sou pouvwa a, li genyen yon konpòteman ki totalman diferan de yon pakèt lòt prezidan anvan sa. Deklarasyon misye yo ou ankò konpòtman misye tèlman parèt biza, atèl pwen yo konsidere l kòm yon moun tèt li gèlè pa twò fin anfòm. Men ki kote Donald Trump prale ak kesyon pa aksepte rezilta eleksyon sa? Kisa k fè entansyon sa vini? Nan majorite sondaj yo, Donald Trump vrèman ap pèdi pwen. Donk, Joe Biden se youn nan nèg ki trè trè avanse nan sondaj yo parapò avèk advèsè li, Prezidan Donald Trump. Men kounye a, èske sa sifi pou Donald Trump ta di ke l p ap aksepte eleksyon an? Jan de deklarasyon sa yo se deklarasyon ki konn fèt abityèlman nan peyi soudevlope yo, peyi kote toujou genyen gè, toujou genyen yon lit pou kesyon pouvwa. Men se pa fasil ou tande deklarasyon sa yo dan de peyi ekstrèmeman devlope ou ankò dan de sipè pwisans tankou Lèzetazini. Men nou konnen Donald Trump se youn nan nèg ki pa janm mete dlo nan bouch li lè l ap pale, sa l ap di a li di l jan l vle e li menm se li ki fè lalwa. Sa pa rive fasil pou yon prezidan Lèzetazini ale nan eleksyon pou l pa retounen gon lòt manda ankò. Ase souvan, li toujou gen chans pou l repran manda a. Men nan ka pa Donald Trump lan nou wè li yon ti jan spesyal paske Donald Trump pèdi anpil nan popilarite l. Nou konnen evenman sa yo k ap pase kounye a yo pa vrèman an favè prezidan sitou pa rapò avèk konpòtman li genyen fas ak evenman sa yo. Dabò, nou konnen kesyon imigrasyon misye se youn nan nèg ki toujou kanpe rèd, li pa dakò ak imigrasyon, li toujou di l ap depòte, li toujou di li pa vle wè moun rantre Ozetazini pou vin vòlè djòb ameriken, e yon lòt bò, kowonaviris lan ki pase misye yon egzamen ke petèt misye pa bay bon rezilta ditou. Paske nou wè kòman kowonaviris lan ap flanbe Ozetazini, yon pakèt eta pa menm gen plas nan lopital pou pran malad e n konnen depi lopital yo yo satire li pral bay rezilta kote pral gen plis moun ki mouri. Donk, sitiyasyon sa a li pa nan avantaj prezidan an ditou e sa petèt jwe nan pwen misye ap pèdi ou ankò nan popilarite misye ap pèdi. Men èske se yon rezon pou l di li p ap aksepte rezilta eleksyon yo? An nou gade byen, si kowonaviris lan li kontinye jan l ap vale tèren la a, sa ki sèten, se si ke eleksyon yo, yo pral fèt pa korespondans. Donk, yo pa pral kite gwoup moun al yon sèl kote pou y al vote, pou evite ke pa gen twòp kontaminasyon. Donk, eleksyon yo ap fèt pa korespondans. Pa korespondans, se ke bilten de vòt lan, l al jwenn moun nan, moun nan vote san l pa oblije al deplase al nan yon espas X. Mentnan, depi o kòmansman, Donald Trump li menm te deja di vòt pa korespondans yo se vòt ki ap gen anpil fwod. Donk, misye li menm li deja mete ke l p ap dakò. Sa vle di se yon nèg ki deja prepare l ke otomatikman eleksyon an fini, l ap rele anmwey, koken, eleksyon an pa bon. Sa a se yon konpòtman nou wè ki fèt ann Ayiti ase souvan. Mwen menm, depi lè m konnen mwen gen lespri, pa gon eleksyon k fèt ann Ayiti pou pa gen manifestasyon, kraze brize pou di eleksyon pa bon. Kèlkeswa moun ki ranpòte laviktwa a, gon gwoup ki di se vòlè moun sa vòlè eleksyon. Donk, se yon sitiyasyon, jan m sot di l lan, ki repete anpil nan ti peyi yo. Men, pou Etazini, li diferan. Men, Donald Trump li menm, si l ta oze pou l di l p ap dakò ak eleksyon an, malgre se pa li ki gen pou valide eleksyon an. Moun ki kandida a, li menm ankò l pa ka nan valide eleksyon. Li ka toujou gen pozisyon l, li ka toujou gen fason l konprann sitiyasyon an. Men an oken ka, de manyè legal, Donald Trump pa gen pou l bay sètifika, li pa gen pou l valide yon kandida. Donk, sa vin fè ke Donald Trump aksepte eleksyon an, ke l pa aksepte l, depi kolèj elektoral lan, depi tout enstans ki responsab kesyon sa a, yo valide eleksyon an, donk Donald Trump, si se pa li k genyen, l ap kite pouvwa a byen rapid paske li sipoze bay moun ki genyen an pouvwa. Sa a, se prensip ki egziste yo. Men, nou konnen Donald Trump se youn nan nèg ki chaje ak sipriz e tou, ou pa janm konnen ki sa k ka rive paske politik Etazini se youn nan politik ki ekstrèmeman espesyal e sitou nan kesyon eleksyon, li posib pou gen anpil virman, li posib pou gen anpil bagay ki chanje. E lè n konnen eleksyon yo, se pa sèlman vòt popilè la ki pèmèt moun yo bon, men gen kesyon gran elektè yo ki ekstrèmeman, ki gen yon enpòtans krisyal nan eli prezidan. Men youn nan bagay ki etranj nan kesyon eleksyon Ozetazini, w ap poze tèt ou kesyon, se kòman fè pou Etazini, youn nan premye peyi demokratik ou ankò la plus grande nation démocratique du monde, kòman fè pou se pa popilasyon an vrèman ki gen chans chwazi prezidan? Sa se yon bagay ki etranj paske n ap raple nan eleksyon prezidan Bush lan, Bush pa t genyen vòt popilè la. Men lefè ke Bush te genyen tout 25 vòt, sa yo rele gran elektè eta Florid lan, donk Bush te genyen eleksyon yo bonè bonè. Men youn nan eta ki trè trè enpòtan se California paske nou konnen li menm li genyen anpil gran elektè, anviwon 55, men Lèzetazini genyen pou kont pa l anviwon 538 gran elektè yo menm ki responsab vrèman pou eli prezidan. Men sa a, li parèt etranj pou anpil moun, sa se reyalite ki diferan de ann Ayiti pa egzanp, Ayiti pa t kesyon de gran elektè, moun ki gen plis vwa a, se li menm ki genyen lamayòl la. On pakèt peyi se konsa l ye men Lèzetazini genyen konstitisyon l ki vrèman diferan de yon pakèt lòt peyi, se konsa yo menm yo deside aplike l. E se sa k fè dèfwa li ekstrèmeman difisil pou gentan deside kiyès k ap genyen eleksyon yo vrèman depi davans, se sa k fè tou gen posiblite pou yon pakèt chanjman fèt. Jodi a, ou gen dwa wè Donald Trump dèyè nan sondaj yo, poutan apre eleksyon an, ou wè se li menm ki ranpòte lamayòl la. Èske w ta renmen se Donald Trump ki bon nan eleksyon an? De tout fason, m pa konnen men ou lib pou gen pwòp pozisyon w, gen moun ki renmen prezidan Donald Trump, gen moun ki pa renmen l, menm jan gen moun ki neut ki di ke l te Donald Trump, ke l te Joe Biden, ke l te Kanye West, pe enpòt moun ki bon nan eleksyon an li menm, sa pa regade l. Men chak moun lib pou yo gen pwòp pozisyon yo. Pa mande m si m te gen posiblite pou m vote Ozetazini kiyès m t ap vote, paske yo toujou di vòt la li pèsonèl. Men ou ka imajine w kiyès mwen t ap renmen paske si yon prezidan pa renmen imigran, se si ke mwen menm li t ap difisil pou m ta renmen l. Si w ta renmen fè piblisite pou biznis ou, pa bliye nou prè pou sa, ekri nou sou promo@kesneldorleans.com oubyen ekri nou sou rezo sosyo Kes Promo yo, n ap twò kontan wè e sitou kontribye nan ede biznis ou a grandi. Non pa m se Kesnel Dorlean, m renmen w anpil. N ap kwaze touswit pou yon lòt videyo.